Medam e mesye, bonjou, bonswa. Donk, jodi an se yon plezi pou nou kapab lakay ou. Donk, jiskavan nou kòmanse videyo a, donk, n ap mande w yon gwo satisfaksyon. Donk, desann anba la, gen yon ti klòch ki make s'abonner. Donk, klike sou li, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, e a chak fwa nou pibliye yon videyo, w ap gen yon notifikasyon k ap vin jwenn ou. Ebyen, jounen jodi an, pataje videyo sa yo bay fanmi w, zanmi w, e tout kamarad ou genyen. Donk, m panse ke pou kapab fè agrandisman chanèl sa, ke Bondye pwoteje w. Sè e frè, trè rapidman, n ap tonbe di kote de la Repiblik Dayiti, kote ke lèzopozisyon mande pou Jovenel Moïse kite pouvwa sa 7 fevriye k ap vini la. Donk nou konnen, opozisyon an li menm li di, 7 fevriye, wè pa wè, donk fò Jovenel ale pou l kapab lese bay pouvwa sa. Ha! Ba yo tèt chaje an Ayiti. Alò nou menm ki gen ti fanmi nou ki k ap viv di kote de Ayiti, nou menm ki gen ti zanmi nou, e ba yo pa osi fasil nan peyi sa. Ebyen kote Jovenel li menm li pale, deklarasyon Jovenel fè, li fè konprann pa gen pèsòn ki ka rete l sou pouvwa sa lane 2021 sa. Li menm manda l ap fini se 7 fevriye 2022. Paske se nèg yo menm ki sa y ap fè, pati opozisyon an yo menm yo kontwole. Yo kontwole premye tou prezidan an, ki se, lè m di premye tou an, ki vle di, nou konnen eleksyon Jovenel la se an 2 repriz ke li te rive fèt, paske yo te fè l yon premye repriz, yo te di eleksyon an pa t bon, paske l te gen fwod. Ebyen yo te revin retounen refè eleksyon an, ebyen Jovenel retounen genyen pi rèd. Ebyen se sa k fè yo di, donk 7 fevriye demen k ap vini la, ebyen fò Jovenel ta kite pouvwa a, paske yo kontwole apati de premye eleksyon Jovenel te genyen an, donk se a de dat sa a yo kontwole l, ki fè yo di misye ta sipoze kite palè a 7 fevriye bay yon lòt moun li. Ebyen Jovenel Moïse di li menm li pa fè yon pa nago yon pa kita yon pa nago paske manda pa l poko fini. Ebyen n ap rete swiv men pa bliye ke bagay yo ap yon ti jan rèd pou ane sa paske yon peyi ki gon kriz politik, yon kriz m te kab di travay, chomaj, Enpi, pou peyi sa a, se anfondre l ap anfondre anndan yon twou. Alò nou menm k ap viv aletranje, nou menm k ap gade lòt peyi, nou menm k ap gade kòman gouvèneman ap fè peyi, alò nou wè Ayiti se nan fè nwa peyi nou ye. Enpi yon lòt bò, afè de kidnapin nan kontinye nan peyi a. Ebyen yè la a, lapolis te mete ansanm avèk ti pèp la. Gen bandi k rele Ogma, ebyen lè lapolis debake lakay li ansanm avèk tout ti pèp la akonpanye lapolis, premye sa yo retwouve nan pòtay misye, donk se yon siy de lakwa, siy de lakwa misye twouve, yo fè konprann se yon fòs dyabolik misye li menm li genyen, paske sa lapolis te fè rive fè ansanm avèk ti pèp la, di moman ke yo t ap rantre nan baryè kay Ogma, ebyen lapolis te mete bal sou ti kwa sa, yo mete bal sou siy de lakwa sa. Yo kraze l. E lè yo voye jè an sou pyebwa pandan y ap kraze kwa a, enpi yo wè yon gwo koulèv sou yon pyebwa. Mezanmi! Bagay sa a se yon mirak. Ebyen, yo fè konprann la a, lapolis vide bal sou koulèv lan, yo tiye koulèv lan. Ebyen, dapre sa enfòmasyon k ap bay, yo fè konprann se Ogma menm yo touye a, paske Ogma, yo fè konprann se Ogma ki tounen koulèv lan. Donk sa se moun ki kwè nan bagay sa yo. Pou mwen menm, koulèv rete koulèv. Nou pa ka di yon moun tounen koulèv, dayè nou pa wè lè moun nan tounen l. Donk jiska mentnan, n ap ret swiv pou nou wè èske tout bon vre Ogma p ap parèt an piblik. Donk si li pa parèt an piblik, donk kòm yo di, e sa ke yo di a nou menm nou pa fin fè kòmantè sou li, li kapab sa. Ebyen di kote de Lèzetazini Damerik, se zafè de eleksyon, nou konnen eleksyon ki sot pase la yo. Ebyen di kote de prezidan Joe Biden sèlman l ap tann le 20, si Dye vle la a, rive la anfèt pou l kapab ay inogire, pran reskonsablite pou kondwi peyi Lèzetazini diran 4 lane k ap vini la yo. Donk nou menm sè e frè, donk m panse ke l ap bon pou nou paske se pati ekstrèm dwat la, se pati demokrat lan, donk se li ki repran pouvwa a. donk ki pral dirije l jis lane 2024 k ap vini la yo. Ebyen, Donald Trump li menm, yon lòt bò, e misye la se kèlke jou ki rete donk pou l lese Mezon Blanch pa rapò de tout demagoji ke l fè nan peyi an, yon kriz mondyal, kriz politik, kriz kowonaviris. Ebyen, misye li menm se kèlke jou, donk li rete la pou l lese pouvwa a Joe Biden, donk pou Joe Biden kapab repran pouvwa avèk tout kòtèj li a. Ebyen, madam e mesye, ou menm ki te achte biyè nan Copa Airlines, donk Copa gen vòl li gen pou fè, men moun ki gen pou vwayaje yo, donk se moun ki gen viza, donk se moun k ap vwayaje vini legalman, donk nan Amerik di Sid lan. Donk ou menm ki pa gen viza, m panse ke l ap difisil pou ta va vini isit nan Amerik di Sid lan. Donk m panse ke ou menm ki te achte biyè to nan Copa, donk mwen ankouraje w al kansele biyè yo, paske pou nou pa pèdi kòb yo, paske se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Si nou kite biyè yo valid diran yon ane, gen posiblite lin aryèn nan gen posiblite pou li pa remèt kòb ou, paske kòb, lè w achte yon biyè davyon, li valide yon ane de kansela, yon ane ou kapab kansela l oubyen ou kapab fè retrè kòb yon ane, ou ka kansela l, e ou gen yon ane de valide, donk ou kapab vwayaje ansanm avèk li. Donk se apati de la, donk mwen ankouraje nou, nou menm sè e frè ki te achte biyè pou ti fanmi nou, pou frè nou, sè nou. Donk eseye pase nan ajans ke nou te achte yo pou nou pran tout dènye enfòmasyon. Donk se jis pou nou kapab konnen kisa ke n ap fè. Donk pou nou pa pèdi kòb nou, paske lavi a pa osi fasil. Donk sitou nou menm k ap chèche yon lavi ki pi miyò pa rapò de jan peyi nou ye. Donk se pa pèdi nou te ka pèdi ti sa ke nou genyen. Donk bay moun ki deja fin rich deja. Donk mwen ankouraje w ankò yon fwa. Donk ou menm ki te abòne nan pwomosyon ke nou te bay semèn pase a, ki vle di nou 10 moun nou te di ki t ap abòne yo. Donk ilè vrèman nou te gen 10 moun ki abòne. Apre sa nou mete minit pou nou tou de 10. E moun sa yo fè yon gwo ayibobo, yon gwo salitasyon, yon gwo bat bravo pou mwen menm, paske yo wè travay la ap fèt. E nou panse ou menm ki enterese te toujou kontinye abòne, toujou kontinye abòne, e lòske ou fin abòne, donk w ap pran chat li oubyen w ap voye link lan, voye nimewo telefòn ou. Donk anba link lan, donk se jis pou nou kapab wè, donk pou nou kapab rantre minit la pou n ap toujou bay minit, n ap toujou bay minit a tout moun ki ta bezwen, a tout, paske nou menm nou la pou nou kapab ede moun. E ou menm k ap ankouraje nou, nou grandi nou menm tou, fòk nou ankouraje w. Kòm nou konnen bagay lavi a e pa paske l fasil, donk lavi a pa osi fasil, men ti sa ke opòtinite Bondye ban nou, donk nou kapab fè agrandisman e pwojè yo ansanm avèk nou. Donk toujou ankouraje, toujou ankouraje, ankouraje fanmi w, zanmi w, donk pou abòne. E ou menm tou ki poko fè sa, eseye fè sa kounye a la, lòske ou koute videyo a. Epi m panse ke Bondye ap beni w, Bondye ap ba w yon gran benediksyon. E a chak fwa ou fè yon bagay konsa pou yon moun, donk m panse ke moun ou fè ou bay lan, donk se pa li ki ba w, moun ou pa bay lan, se li k ap ba w li an retou. M panse ou menm ki fenk tande, ki pral koute videyo sa, e ou menm ki fenk dekouvri chanèl sa, eseye e fè pataj lan pou nou, toujou pataje videyo sou tout rezo sosyo gen yo, donk pou kapab ede nou fè agrandisman chanèl sa. Mèsi bokou. Donk se yon plezi, m panse yon lòt fwa ankò, n ap ka tounen pou plis enfòmasyon. Rete an liy.